Maten an, nèg yo lage yon polisye ajan Simo atè, yon konbatan. Maten an nan zòn Dwouya. Gen 2 lòt polisye ki sòti blese nan echanj kout bal ak malfra yo. E ajan Simo yo, lè yo gen enfòmasyon an, te gen yon patwouy ki rive an tan reyèl, ki pèmèt ke yo repouse vagabon yo e rekipere blese yo e pran kontwòl kadav la, ki fè yo pa t gentan mete dife sou li, etsetera, paske se sa nèg yo fè. Polisye sa ki mouri an, misye rele Duplan Joveny, ajan 2, misye sòti nan 27èm pwomosyon polis lan, misye afekte nan Simo. Misye pèdi lavi l. E sa ki parèt pi dwòl lan, se paske mwen pale avèk yon kòlèg misye. Misye t ap kite zòn li pou l ale abrite l nan baz la, paske ba yon ti kras melanje. E m te di nèg yo, fas ak jan yo vin reprezante yon sib pou bandi yo, li pi bon pou polisye yo gwoupe nan baz, olye ke nèg la di, oh, m pral travay, epi m ap rantre lakay mwen pou m tounen. Non, m te di ke, mesye, lè n nan konba fò n entèlijan. M te di, rete nan baz nou. M konnen gen nèg ki anvi fè ti rèv yo, gen dwa lwen madanm yo, men mesye fò n pridan paske peyi a, nou p ap viv la, se nou k pou jere tèt nou. Depi w mouri, ou mouri, ou detwouje w. Ou mèt gen bèl fanm ou, depi w tonbe la, 2 jou la al ranplase w. Dayè ou vivan, w ap pran kou, vwa si w pa la. Sa vle di ke se tèt ou pou jere dabò. Li pi bon pou nou rete nan baz nou, mesye, olye n ap plede flannen, monte, desann lakay. M te di, menm wo kòmandman polis la ta dwe panche, reflechi sou bagay sa a. Gen kontwòl polisye yo nan baz yo, pèmèt ke yo ka manje, bwè trankil. Paske nou pa ka dakò pou nèg boule tout komisarya, tout baz kote t gen polisye ye, nou pa ka dakò bagay sa. Ebyen, sa ki pi grav la, se paske, selon sa kòlèg misye a rapòte, polisye sa, misye tonbe, tande wi, alòske misye genyen tout, misye genlè te bon nan Biden, misye gen tout biyè l nan men l pou l te pati. Le fè ke misye te gen yon premye vòl, le fè ke pa gen vòl la nan ayewopò la Toussaint Louverture, se Cap Haïtien, genlè zanmi t ap resevwa misye a oubyen m pa konn si se fanmi l, yo fè tikè a pou misye te pati, m kwè 10 avril k ap vini la. Biyè misye achte pou misye te kite peyi a. E malerezman misye tonbe anba bal jodi a.